M ap mande nou, pandan ke nou ap set up, gen youn nan mizisyen yo ki te boule Frans, stage la avèk Mika. Yon moun ki te pèsonèlman di Mika ou pa ka pa la, malgre anpil, you know, cancellation, covid et autres. M ap mande Richard Cavé, ladies and gentlemen, pou retounen back on stage. Paske gen yon diferans ant konfrè mizisyen avèk yon zanmi, yon frè. Man, ou chante kè w, ou chante lanmou w pou yon frè. M anvi ba w ti tan sa a pou w di nou sa Mika reprezante pou ou e kijan ou panse ke mizik biznis lan kapab chanje avèk moman sa a. Bon, m te di m p ap kriye. Mwen m fè premye pati a m pa kriye. E li te difisil pou mwen paske anpil moun wè m sou entènèt lan k ap kriye. Se nòmal, se frè m. E lafanmi konn sa deja. Men m vle fè yon pale de Mika, m pa pral rete lontan. Tan. Nou toujou panse n gen tan. Nou toujou panse ke n ap gen tan. Konbyen fwa manman nou, papa nou, sè nou rele n nan telefòn pou n fè yon ti pale avè nou, pou mande nou kòman nou ye, nou di n a gen tan. Nou panse n gen tan. Men m reyalize tan pa gen mèt. Tan fè sa l vle, lè l vle, jan l vle. Men Bondye te ban m tan pou m te konn kiyès ki rele Mikaben. Mika se te yon moun ki pi, yon mizisyen a talan. Premye fwa m pral, se vre ke m konn Mika depi lontan, men premye eksperyans mizikal mwen a Mika, se avèk Carimi, premye fwa nou pral jwe Kanada. M rele l nan telefòn, m di, Mika, nou jwenn yon ti pati nan ou pati, moun jwe, epi nou jwenn yon ti pati ki rele Hello Baby, men sa n ap fè. Misye di m, wè, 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 monchè, m konnen, m konnen, m konnen, m konnen. M ap ba w yon ti bagay. Misye rele m yon premye fwa, nou pale de sa. Misye rele m yon dezyèm fwa, misye di m, sa w panse si n ta met ti sa ladan l? M di misye, pa gen pwoblèm, m panse l ap bon. Misye rele m yon twazyèm fwa. Misye di m, sa w panse si n ta met sa tou? M di, wi, nou ka met sa tou. Misye rele m yon katriyèm fwa. Misye di m, Richard, si nou refè pati sa, m panse l ap pi bon. M di, bon, m pa gen pwoblèm. A 11 è avan m al dòmi, misye rele m yon sizyèm fwa oubyen yon senkyèm fwa. M di, a! M resi jwenn yon moun fou menm jan avè m. Se sa yo rele pasyon pou mizik. Se pa lajan, se pa siksè. Se sa ki bèl la, se ke yon mizisyen ka fè l paske l renmen l. Pa gen anpil moun ki fè l kounye a. Si pa gen lajan, yo pa la. Mika gen sa. M rele Mika nenpòt ki lè, li la avè m. E nou fè yon pakèt bagay ansanm. Nou fè siksè avèk Carimi. E m kwè ke se lè sa m pral dekouvri ki talan misye genyen. Mika te toujou di se mwen, m se youn nan idòl li. Men Mika, m se yon idòl ou. E m pa janm bliye sa. Paske m toujou di kòman w fè yon nèg ka fè tout tip mizik sa yo e pou l bon nan chak bagay. Pa gen anpil moun ki gen talan sa. E m ka di w ke lè m koumanse a pwojè Kay la, Mika kite tout sa l te genyen pou l vin jwenn mwen. M di Mika, èske w ap vini? Misye di m, monchè, depi se frè m, mwen la. Li fè tan l avè m, mwen grandi avè l, mwen konn kiyès mwen ye jodi a, gras a ou. Se idòl ou, men gras a ou, se la m ye jodi a nan vi m. M konnen ke m pa gen anpil tan. Mika ale fè youn nan pi gwo konsè li, se avè nou l te sou podium. Anpil nan fwa, m blame tèt mwen. Anpil nan fwa, m blame ke nou te fè konsè sa a. Men m vin reyalize ke se youn nan pi bèl bagay ki rive. E Mika, Jodi a, nou konnen ke Mika se inite li te pwone. E rete la pou kont mwen, pou m ap pale de Mika, san m pa gen nèg yo ki te avè m. Michael, Carlo, vini. It's not my time to shine, it's Mika. M panse ke nou tout fò n la. It was the last time. Èske crowd la p ap di Carimi? Nou p ap chante Carimi? Carimi! Ka. M panse ke gen anpil moun ki p ap konprann ke se lan gwo jou sa a. Vini, mesye, ann ale, mèsi. Se lan gwo jou sa a, lan gwo jou inite sa a. Sa se te yon egzanp li te ye pou tout sosyete nou an. Nou gen dwa gen ti pwoblèm. Nou gen dwa pa antann nou. Men sa nou fè a, pa gen anpil moun ki fè l. Se yon egzanp. And Mika was part of it. So, if you guys want to say something, m panse ke li pa fè sans. M te di m, yo te ofri m chante, m pa t santi m te gen kouraj pou m te chante. M p ap ba nou manti, se, m panse m chante parèy avèk Mika, m te ka bay lòt nèg yo chans sa jodi a. Sèl bagay m ap di, se ke si Mika te kanpe pou linite, m panse ke misye chwazi pi bèl konsè pou l te ale. Paske misye fè yon djaz ki pa egziste ankò retounen pou vin voye misye ale. So, nan sans sa, m ap di misye mèsi. Ok, Ti Lyonel di m se mwen l ap mache di mèsi, mèsi, mèsi ke nou byen voye. E jan m di nèg yo, jou sa a, pa t gen Carimi. Jou sa a nou te just yon djaz ki t ap akonpaye Mika nan moman sa a. E m aksepte l konsa. E m swete misye bòn travèse. N ap toujou kontinye selebre non misye. N ap toujou kontinye fè mizik misye viv. Ok, e nou menm tou n ap toujou kontinye fè travay pa nou, omwen sou bò pa nou pou nou pwone linite, nou konnen nan ki eta peyi a ye. M p ap janm bliye sa ke 3 zan anvan nou fè reyinyon an, Mika rele m, epi Mika di m, donk sa k pase, nou p ap fè reyinyon sa a? Epi m di, bon, m pa konnen, kòmsi fò n chita, fò n pale, oubyen whatever. Mika di, mesye, fò n fè reyinyon, nou pa ka pa fè reyinyon an. E sa se te an 2018, 2019. Misye rele m plizyè fwa e m fè 6 an absans lan mond mizikal la paske mwen te vle kite mizik ke m te fè. Men Mika se sèl nèg ke m kenbe kontak avè l regilyèman pandan 6 an absans mwen an. Nou pale regilyèman, regilyèman. Li rele m, si l gon mizik ke l pa soti, li voye l ban mwen, li fè m tande l, nou pale, tout bagay sa yo. Men, e franchman, Mika, yon grenn bagay m toujou di ke he is a true friend. E m pa kwè ke m janm jwenn yon moun nan endistri sa, kòmsi ki who had a big heart ke Mika. E se yon nèg ke m ap toujou sonje e misye fè m sonje e fè m tande yon mizik ke l ta pral soti nan semèn e nan semèn konsè an. And every time I'm alone, I keep replaying the song. M chita m ap replay event yo nan tèt mwen. And se yon bagay ki pral rete avè m, kòmsi ki choke m reyèlman, ki pral rete avè m pandan tout vi m. And I have to say, kòmsi, brother, I love you and thank you for everything that you did. So guys, jan yo di l la, Mika avè nou la, la famille Benjamin, mèsi. Mèsi nou te fè m konnen nèg sa. Mèsi ke nou te fè m konnen gwo tonton gason sa. M renmen nou. Mika, we love you. Yon lòt gwo bravo pou mesye yo ki montre nou sa inite vle di, ki montre nou sa vrè lanmou vle di, ki montre nou tou, thank you brother, love you man, ki montre nou tou ke an depi de tou, nou kapab kontinye voye mizik la monte. Yon lòt gwo bravo pou Carimi. E mwen menm, as a true fan, I still believe in Carimi. You got it? E mwen menm, kòm yon zanmi Mika ki konnen ke l toujou la, ki toujou ap pwone mizik, I still believe in Carimi. Okay, that's another topic for another day, but most definitely, yes, we do need that. Ladies and gentlemen, without further ado, nou konnen ke, kite dabò m di nou mèsi pou prezans nou. Paske nou te gen dwa chwazi fè nenpòt lòt aktivite ke nou la. So many of you that I know and doing great things in the community. Wanda, my sister, I love you. Thank you for being here. You know, you guys travel all over the place to be here. Sa vle di anpil, anpil. And of course, Babette ki avèk nou la, still going strong. And we welcoming now Tillion, ki travay san pran souf avèk Mikaben. M reyalize ou pa kite m pale, brother. Bon chans. Babette, Babette, ban m bay Babette, ban m bay Babette. I love you. On koudeta k ap fèt la. Ok. Tillion, viens donc. Je te donne le micro. Msye ale sou stage la, de mikwo. Ann ale. Je vais faire l'annonce de la prochaine chanson. Donc, si tu as un mot à dire, encore une fois, les femmes d'abord. Ouh, galant homme. Eh bien, je voulais vous dire, mesdames et messieurs, ke dènye mizik sa ki pral fèt, mwen, se yon bagay ki pou rete mémorab pou tout moun. Se yon bagay pou tout Ayisyen kenbe, tout moun k ap gade televizyon la, tout moun k ap gade online, pou nou kenbe l, pou nou montre pitit nou, pitit pitit nou, kòm yon moman mémorab, inik, ki te fèt pou atis ayisyen eksepsyonèl. Donk, James, m pa konn si w gon dènye mo ou pral di, ou toujou gon bagay w ap di. I'm gonna hold on that to the next one. Un gros merci à tous ceux qui étaient là ce soir. Epi nou pral wè dènye mizik ekstraòdinè sa, mesdames et messieurs. Kenbe la, bonsoir. Merci. Ok, e bon, m pa t planifye pou.